Bonjou bonswa tout moun, non pa nou se Pierre Johnson. Nan videyo jodi a, m pote pou nou kòman nou kapab rezoud egzèsis matematik a lèd de yon aplikasyon. Deja, si w renmen ide a, pa ezite like videyo a e abòne a chanèl la pou pa rate pwochèn videyo nou yo. N ap pran yon kout poz, n ap tounen talè. Nou retounen aprè poz la e jan nou te gentan anonse w li deja nan entwodiksyon videyo a, nan videyo jodi a m pote pou nou kòman nou kapab rezoud egzèsis matematik sou telefòn nou san pwoblèm a lèd de yon aplikasyon. Pafwa, anpil nan nou, depi se egzèsis matematik, se toujou yon kastèt, se toujou yon pwoblèm. Ebyen, jodi a nou pote solisyon an pou ou, ou kapab rezoud egzèsis yo a lèd de aplikasyon sa. Pou fè sa, w ap bezwen moute sou Play Store. Ok, nou pral ekri aplikasyon an ki se Photomath. Ok, kòm mwen menm mwen gen aplikasyon an sou telefòn mwen deja, m ap fè ouvri. Nòmalman, lè nou rive la, li ban nou opsyon pou nou chwazi lang. Si w vle, ou ka mete l an fransè, an anglè, oubyen ou peze autre pou chache lòt lang. Mwen menm, mwen pran l an fransè. Epi m fè allons-y. N ap peze flèch la ki adwat la, n ap peze flèch ki adwat la ankò. N ap peze flèch ki adwat la, epi n ap fè terminer. Lè nou rive la, li di nou enskri ou konekte. Kòm nou p ap enskri nou menm, n ap peze ti kwa k anlè a, ki adwat la. Nòmalman, lè nou rive la kounye a, nou pral bat pou nou afiche egzèsis n ap fè a nan ti kare wouj nou wè anlè yo. N ap skane l, epi n ap peze bouton wouj la. Nòmalman la, n ap wè li ba nou 237. Aplikasyon an tou li gen kalkilatris li sou li. Nou pral verifye l ansanm. N ap peze sou kalkilatè. Epi nou pral antre sa n te fè talè a, ki se 21 miltipliye pa 10 plis 3 miltipliye pa 9. N ap wè li ba nou 237 la egzakteman. Nou pral fè yon lòt demonstrasyon ansanm. Nou pral skane yon dezyèm. Mwen fè sa pito. Epi nou wè li ba nou rezilta a, epi l di afficher la résolution des étapes, nou peze l. Epi l ap di, wè kote l ekri expliquer les étapes, ou peze l, l ap esplike w, l ap esplike w tout etap li sot fè yo. Ok, n ap wè, l ap esplike nou tout etap ki sot fè talè a. Epi, li moutre nou rezilta final la. Ebyen, se videyo sa nou te pote pou ou. M kwè w ap renmen l e l ap satisfè w tou. Si w renmen travay n ap fè a, pa ezite like videyo a, pataje l e abòne a chanèl la pou pa rate pwochèn videyo nou yo. N ap kwaze nan lòt videyo ankò. Babay, a la pwochèn.